Kalmas, ala kote gen koze, papa. Nan moman, epi ou ta di, ou pa ka mare tèt ou, ou pa ka met kas. Misye pa prale. Misye pa prale. Li konn kale tèt li, wi. Pito l kale tèt li. Li te konn fè sa lè l ap fè biznis with Mickey, bagay sa yo nan videyo yo. Men sa, il fut un temps. Oh! Tande, depi kilè l pa, tande, Sweet Micky pa prezidan depi plis ke 2 zan la, kounye a. Ah! Rigolo m pa konnen men Chalmas, ala kote gen koze, papa. Et si ça arrive maintenant que Rigolo enlève. Chalmas, ala kote gen koze, papa. Ou sòti san makiyaj. Eben, si w te dread, brother, poukisa w al nan pisin avèk kaskèt nan tèt ou? Kisa w nèg gen nan cheve l ke l anpeche k mouye nan pisin? Refleksyon m ap fè. M pa ka reflechi sou sa non. M Ok, an pasan, se pa blag m ap fè non. M ap pale de fè, de bagay serye. Si misye vle pran yo pèsonèl, l ap fè yo. Si l vle fè ti bagay la, jan m di w lan, ansanm, mwen menm avè l, n ap soti nan Sen Jan Bosko, m ap jan m ye a, jan m konn abiye tou sal la, epi li menm, mwen just vle l retire, pa mare tèt, pa met kaskèt nan tèt. Pa mare tèt, pa met kaskèt. Ou konn si, kòmsi, on egzanp senp, kòmsi sa a pa ka abiye misye. Pou de jou. E anplis de sa, yo pa ka met bagay sou misye? Brother, ou konprann? Epi Rigolo zanmi m, I'm sorry for you. E, non, non, serye. Paske kisa k pase? Kisa k pase? Tande, tande, tande. Sa, m pa gen store ki vann yo non, ki ban mwen. Yo voye l ba ou an eksklizivite. Men kounye a, men misye gen moun k ap abiye l. Oh. Sa vle di, ou s on mò, ou pa konn pri dra. Epi w ap fè djòlè pou dra. Men klè s on bagay, brother. M konn moun yo pral pran sa pou pale anpil, but ou s on mò, ou pa konn pri dra. Ok? Epi w ap fè djòlè pou dra. Pou dra. Fè djòlè pou sa w konnen. Ou mouri deja, dayè. Tande. Hey! Hey! Donk, ou gon valè, ou gon sousi. Se tankou s on atis, on pèfeksyonis k ap swanye travay li. Travay li, wi. Donk, kounye a, on moun ka panse ke, ah, misye se nan gadjèt li depanse lajan l, men se gadjèt yo ki pèmèt ke mwen fè travay mwen pi byen pou ke mwen menm mwen swanye l. Donk, kounye a, kisa k pi enpòtan? Kòb ke w achte ekipman sa pou fè w sonnen pi byen an, li ta kapab achte yon bèl kostim, brother. E konbyen kòb sa vann? Non, sa vann 1800 dola. 1800 dola. Ou t ap achte plizyè de ces petits costumes oubyen ou te ka petèt fè yon depo pou oubyen whatever sa w ta ka fè a. Wi, byen si, byen si. Men kounye a, ou mete 1800 dola nan yon bagay, epi yon nèg pral di w, ah, misye se ti mayo sa sèlman ki sou li. Kounye a. Ou gon chwa, nou gon chwa. Non, men tande, èske moun k ap swiv ou yo, se ti mayo a k ap fè travay la e k ap mete kalite sou sa ke w ap fè a, oubyen ekipman sa a k ap fè w sonnen byen pou ke moun yo, lè y ap tande w, yo tande l de fason agreyab? Donk kounye a, on nèg k ap jije w, li pa ka jije w sou sa k nan pye w. M konn al fè, bon, m konn al fè emisyon sandal mwen nan pye m, paske pye m pa parèt, ou gen ti sandal nan pye w. Moun yo pa konnen ke w gen sandal nan pye w. Moun yo pa, se pa sa yo bezwen. Bon sandal ki nan pye m la, wi. Se pa sa yo bezwen. Si m vle m te ka met, se te lòt animatè l t ap met pye l anlè. Paske kisa k pase? Paske sandal la bèl. Vwala. Lòt animatè t ap met pye l anlè. Moun yo bezwen ke èske Guy Wewe ap la on time? Èske l ap toujou kontinye pote pwodui ke l ap pote a de kalite? That's what matters. Pi byen. Donk, tou sa, brother, se de konsepsyon ke m panse ke jèn ki ap evolye nan kèlkeswa sektè ta sipoze konprann. Nou pa kab vann lajenès sa a tou. Nou pa kab vann lajenès. Alò, m panse ke, bon, pèsonèlman, m panse se yon blag Rigolo fè. Non, m pa pran l pèsonèl. M pa pran l pèsonèl, ou wè m ap choute sou misye tanzantan. M panse se yon blag li fè. Non, men gon reyalite ou di nan. M tèlman choute sou misye, m ap choute sou misye, m ap fè blag sou misye tou. Pa egzanp, m ap bay misye defi ke mwen menm, Carel, m ap desann sot Pòtoprens. M ap sot Petyonvil. Desann. Sa di wi, m gentan wè l wi. Desann sou Dèlma. Pye atè, epi li menm mwen vle l desann pou l pa met anyen nan tèt li. Waw! Sa l gen nan tèt? Pou tèt li pa mare, pou l pa met kaskèt nan tèt li. Pou l pa makiye tou? Wi, nan ansanm n ap fè l. Wi, pou l pa makiye, pou l pa met poud, pou l pa pase krèm, anyen. Epi ansanm, n ap ansanm apye, n ap desann sot Petyonvil, n ap pase nan mache Petyonvil la, epi pou n al pou n Dèlma. Poukisa tout Ou wè Rigolo, ou bat kò w twòp menn. Li mèt abiye, li tande, li tande, li mèt abiye, li tande, li mèt abiye pou tout kòb li, mwen menm m ap gen on ti djin, on ti mayo nwa sou mwen. Mezanmi, gade yon kout pik. Pa gen pwoblèm. Carel te mare sa wi. Non, tande, m pa gen pwoblèm. Mwen menm, bon, w ap live, Guy Wewe ap live. N ap fè live la soti mache Sen Jan Bosko rive Dèlma 83. N ap mache nan lari a, bay sa yo pou n rankontre fanatik nou. Pou n rankontre fanatik nou. Ou konprann, yes. Misye tou. Pa egzanp, m ap bay misye defi ke mwen menm, Carel, m ap desann sot Pòtoprens. M ap sot Petyonvil. Desann. Sa di wi, m gentan wè l wi. Desann sou Dèlma. Pye atè, epi li menm mwen vle l desann pou l pa met anyen nan tèt li. Waw! Sa l gen nan tèt? Pou tèt li pa mare, pou l pa met kaskèt nan tèt li. Pou l pa makiye tou? Wi, nan ansanm n ap fè l. Wi, pou l pa makiye, pou l pa met poud, pou l pa pase krèm, anyen. Epi ansanm, n ap ansanm apye, n ap desann sot Petyonvil, n ap pase nan mache Petyonvil la, epi pou n al pou n Dèlma. Poukisa tout Ou wè Rigolo, ou bat kò w twòp menn. Li mèt abiye, li tande, li tande, li mèt abiye, li tande, li mèt abiye pou tout kòb li, mwen menm m ap gen on ti djin, on ti mayo nwa sou mwen. Mezanmi, gade yon kout pik. Pa gen pwoblèm. Carel te mare sa wi. Non, tande, m pa gen pwoblèm. Mwen menm, bon, w ap live, Guy Wewe ap live. N ap fè live la soti mache Sen Jan Bosko rive Dèlma 83. Sèl sa w di ki enpòtan, se ke misye gaspiye yon tan pou l te vann yon bagay li konn vann. Men jan m di w la, m ta renmen, ann fè ti bagay sa. Kòmsi, tèt lib, ou konprann? Oubyen ann al benyen nan pisin, tèt nou konsa. Oh! Kòman w konprann yon nèg ap al benyen nan pisin ak kaskèt nan tèt li menm? Ou wè misye ap fè bagay sa? Men misye gon yon moun ki voye yon klip pou mwen, misye fè yon emisyon avèk kiyès la? Li te avèk Suzana Sans, non m pa konn, wi Suzana Sans Peur. Misye nan pisin frè m epi gwo kaskèt li nan tèt li wi. Sak pase la? Nèg yo gon bagay nan tèt yo menn, sèvèl yo kòmsi kòmanse griye bagay la parèt deyò. M pa konnen, bon de sa m konnen mwen menm. Kòmsi, ki, tande, si se chòv w ap chòv, kisa, ki mal ki genyen pou nèg chòv? Gade moun ki chòv. Gon ti maladi nèg konn gen nan tèt, sa vle di se. M pa konn sa l genyen nan tèt. Men ou ka reyalize misye trè malen, misye gen cheve ki parèt dèyè la pou fè moun konprann li gen cheve nan tèt li. Nan pa gen cheve.